Ah, ban m nenpòt sa. M bezwen magi. Ah, e konsa w fè bagay yo la? Lè w bezwen achte kredi, w al ka manman m nan, ou bay pil kòb ou nan men w. Hein? M ba l ou. Sa w fè m? M ba l ou. Ou menm ban m kou. M ba l ou. Sa w fè m? Sa w fè m? Bay misye yon pen a yon ji mwen. Gason yo, w ap ale, w ap ale. Konsa w ye, achte. Men, bay misye yon ji mwen. Piti pa m. Wi. Piti pa m. Men, di sa w tande. Sa w ap pran ankò? M ap pran lwil. Sa vle di, ou wè, m ap ba w yon konsèy. Pa achte ka manman m ankò, tande. Li renmen pale w mal. Manman w? Wi, li di konsa, w achte bliye. Kòman? Kòmsi lè w achte kredi w pa peye. An se bouch li w peye l la? 3h57. Jan tab la ye a la, li pa fouti pran inèdtan edmi. Ok. Sa l ap rache konsa? Sa l ap mete konsa? Sa l ap bay la? Oh, apa l ap met 4 bannann nan yon bòl? 3 bannann? M swiv li. Ebyen moun ap antre detanzantan. Jan l ap separe la, gen moun ki p ap jwenn, m ap rive kote l. Oh. Bèl madam, ah, mwen pa kwè w ap mal pase la chouchou. Gen moun k ap antre nan fèt la toujou la, paske m pa konprann, w ap mete 4 bòl, w ap mete 4 bannann nan yon bòl, 3 bannann, li p ap ka konsa. Ban m ba w byen, sa e taktik la. Retire nan bannann nan. Wi, oke. Retire, retire, mete yon bannann edmi. Si w pa vle moun yo wè si se yon edmi li ye, fò w mete l nan lwil la pou li recho ankò. Mete pa pa la. Retire nan vyann nan. Yeah. Pa koupe nan kwis la. Depi medam yo jwenn zo a yo satisfè, yo renmen zo. Ti lasagna, ti salad la, n ap jere sa yo. Ti tranch pa tranch. Men mete, bon men jwè m di w la. Ok. Chouchou gen lòt moun tou k ap antre nan fèt la. Gade, mete 2 bannann la, koupe yo, ok, chak moun youn edmi, epi lapè! Mwen m avèk ekip mwen la chouchou fòk m jwenn manje pou m manje, fòk m jwenn pou m ba yo. Kòman fè pa nan diskisyon avè l la? Pou ki ap koze a madanm mwen? Weekends li ye papa! Weekends! Kraze. Wouyy! Gade danse komodo. Bòs papa, bòs papa, bòs papa. Bòs papa. M wè w gon seri de frekan, frekan w ap frekan w ap rann mwen. Kounye a ou wozo w al, w al, w al, w al, w al, w al, Sa pase misye la? W al, w al, w al, w al, w al, w al. Cheri, ou mèt ale boo, bay ou menm avèk Jeff m ap regle mesye Jerry. Al pase. E sa gentan gen la manje a k ap fèt la? Sa gentan gen la? Bon m di w m ap regle bagay wa de mesye Jerry pou Gad yon nèg visye wa! Telefòn mwen sone, kòm m pral manje a e lè sa telefòn mwen sone. M ap vire. Ye Pablo, ou lakay ou a menn? Yo, sa k gen la papa? Lakay ou m pral la menn, bagay yo pa bon nan menm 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 menm. Tèlman gen yon grangou k ap sakaje m la frè. Ou grangou? Epi m pa gen anyen lakay la non menn. M pa gen anyen non frè. Wi. Kisa? Bon m pa gen anyen monchè menn, ou di w ap vin kote m. Pablo, pa ranse monchè, pa ranse, pa fè m bagay konsa monchè, pa ranse. Tonnè boule m wè manje sa w ap manje a, kounya la, manje sa w ap manje, kounya la. Depi w manje tout pou kont ou, mwen m ap gen pwoblèm ansanm avè w. Kisa? Enben mesye nou konn kòman nou fè bagay yo. An, jan teknoloji ap avanse a konsa nan modèl modèl visye nou ap avanse tou. Enben ok. Pa gen pwoblèm. M ap tann ou frè m. Enben ok papa, pa gen pwoblèm. Genlè panse m non frè.